Bonjou tout moun, byenvini nan chanèl la. Non mwen se Chelsea. Nan videyo sa, mwen ta renmen pataje avè w kijan si plis moun ayisyen vwayaje, vwayaje al nan lòt peyi, kijan sa ka vrèman, vrèman ede Ayiti avanse. Mwen panse nou gen yon abitid kòm moun ayisyen, especially, ou konnen anpil moun ayisyen ale Etazini paske n ap chèche yon lavi ki pi meyè, ki pi gen sekirite. But kòm yon moun ayisyen ki gen yon paspò ameriken, mwen kite Etazini paske 10 an de sa, paske mwen wè m tèlman soufri nan peyi sa. So, m chanje mindset mwen kounye a. Kounye a mwen pa wè vwayaj kòm yon bagay ou fè sèl si yon moun ap kouri dèyè w. Ou konprann? M panse nou gen yon mindset gen defwa ke pou w ale yon kote, ou ale nèt ou kite peyi w. Li posib, pa egzanp, si nou wè yon pwoblèm Ayiti, pa egzanp, si nou wè gon pwoblèm fatra, ke nou wè, ok, ki peyi nan mond lan, gen 195 peyi nan mond lan, ki peyi nan mond lan ke yo rezoud pwoblèm sa deja, mwen pral la pou 1 mwa, 2 mwa, 2 semèn pou mwen gade, pou mwen swiv jan yo rezoud pwoblèm lan, and then m ap tounen Ayiti pou mwen pataje sa. So mwen panse, like, pou mwen menm personally, lè mwen vwayaje, like, mond lan bèl anpil. But apre yon tan, like, mwen vwayaje kounye a prèske 35 oubyen 40 peyi nan mond lan. And apre yon tan, ou vin wè ke nou pa vrèman diferan konsa, jan nou panse a. Gen diferan koulè drapo, diferan koulè po, diferan chante, diferan manje, but nou gen yon bagay ke tout moun nan mond lan gen. Nou pa vle soufri, nimewo 1, and then nimewo 2, ke nou vle gen kè kontan. So, sa vle di, nou pa menm moun egzakteman, but an anglè, nou gen yon bagay ki di common humanity. Menm si tout bagay diferan, nou gen sa ki menm. Nou pa vle soufri, nou vle gen kè kontan. So, m ta renmen nan videyo a montre w diferan bagay nou ka, kòm pèp ayisyen, kòm moun ayisyen, solisyon nou ka jwenn nan diferan peyi ki ka ede Ayiti avanse. So, premye bagay, pwoblèm fatra. Sa se yon gwo pwoblèm. Kounye a mwen rete Bali, mwen rete Indonesia, nou gen pwoblèm sa. And gon lekòl ki pa twò lwen la, and nan lekòl la, nou pataje yon pwogram ki rele SEE Learning, ke nou moutre timoun yo kijan pou yo regle emosyon yo, kijan yo ka pran swen tèt yo, kijan yo ka pran swen kominote an. E kòmsi edikasyon de kè pa jis edikasyon de tèt. So, but kounye a m vin wè yon gwo pwoblèm. Chak samdi m al nan lekòl la, mwen wè y ap boule fatra. E mwen wè timoun yo kanpe la devan fatra. Moun k ap boule fatra kanpe la devan fatra. M panse kòm human, nou, gen defwa nou gen yon pwoblèm ke nou fè yon bagay jodi a, nan moman, but nou pa vrèman panse kijan bagay sa ka enpakte nou. 1 ane de sa, 2 ane de sa, 3 ane de sa, nou jis fè solisyon ki pou kounya, pou moman, regle pwoblèm lan. So kounya mwen wè, ok, èske li te ka posib pou nou jwenn yon solisyon pou yo pa boule fatra nan lekòl la ankò? So kounya mwen vin jwenn yon organization ki, baz lan se Germany, Amerika, Switzerland, gen diferan partner nan diferan pati nan mond lan. And organization sa, sa yo fè, yo voye kòb ba ou pou plante pyebwa. But kounya mwen di, nou tèlman gen pou pyebwa Bali. Like, pa egzanp, sa se jis yon lakou. Tout kote w ale Bali gen pyebwa. So kounya m di, ok, nou pa bezwen plis pyebwa egzakteman, but nou ta renmen rezoud pwoblèm fatra. So kisa nou ka fè? Mwen ekri yo, mwen di, ok, nou ka plante plis pyebwa, paske e sa w vle. Men pwoblèm nou genyen se pwoblèm fatra. Èske ou ka ede nou pou nou rezoud pwoblèm sa? Men konbyen kòb nou ta bezwen pou nou rezoud li, and men konbyen pyebwa n ap plante. M panse, like, yon bagay mwen aprann nan journey m lan ke M te toujou renmen, like, jwenn on jan pou m ka ede moun, particularly moun jèn. But sa m te konn fè, mwen use tout resource mwen, tout kòb mwen, tout bagay mwen bay li, apre sa m vin santi ke mwen boule tèt mwen, m pa gen energy pou m fè l ankò. Ok, mwa sa m pa ka ede yon moun paske m pa gen kòb. But mwen vin wè, mwen vin aprann, lè m ap vwayaje an, li pa posib pou ede moun nan on jan ki sustainable. M pa konn kijan di mo sustainable, si nou pa ede tèt nou anvan. So kounye a m di, ok, mwen aprann leson mwen deja, mwen p ap use egzakteman kòb pa m, but m ap jwenn moun ki gen, yo tèlman gen kòb, yo pa konn sa pou yo fè avè l, ann jwenn moun sa pou yo ka rezoud pwoblèm lan. So, byen si yo voye kòb lan ba nou, and men kijan lekòl lan te ye anvan, men kijan li ye kounya. Kounya gen tout kalite, like, herbs, pyebwa yo poko grandi, but ap gen plis ke 50 pyebwa nan lakou lekòl lan. E mwen panse, si mwen pa t vwayaje, mwen pa t ap konnen ke opsyon sa yo posib. Sa se on jan ke nou ka ede Ayiti. Sa mwen te fè, mwen jwenn on company ki yo rezoud pwoblèm fatra deja. Yo pote pou de kalite bins, de bwat fatra. And youn pou plastik, youn pou papye, and gon compost tou. Men genlè mwen, m ap wè, èske mwen te ka moutre nou, paske actually, nou pa jis mete l nan lekòl lan, kote nou rete an, nou ekri company an tou, pou yo ka pote l lakay nou. So, ban m yon segonn, actually, m ap moutre w. E, Leko, rete, wi. Rete, rete, rete. Di bonjou, di bonjou tout moun. Ok. M ap moutre w. So, kounya, sa se de diferan bwat fatra. An m vire l. Sa se pou plastik, glass, metal. And then, dezyèm bwat fatra. Sa se pou papye. And then, nou gon bagay, li on ti jan lwen. So, maybe on lòt fwa m ap moutre w, ki rele compost. So, sa on compost fè. Ann tounen nan lakou, ann tounen nan lakou an. Donk, gon bagay ki rele compost. And compost system lan, sa li fè, ou mete tout bagay ki natural ladan. Pa egzanp, manje, si m fin manje yon zaboka, oubyen yon mango, mwen mete po mango an nan compost lan, and then li vin decompose, dekonpoze. Apre sa, apre yon tan, li pran 3 mwa, ou ka itilize, m pa konn kijan di soil, li tounen soil, li tounen nan tè a. So, sa vle di ou pa bezwen jete manje organic, like papay, bannann, kokoye, ou met tout nan compost lan, and then li vin kraze. Company sa ki vin avèk bwat lan, on jou, genlè m ka fè on videyo sou sa tou, mwen pral gade kijan yo process fatra. Like, yo pran la, yo pa mete l nan lanmè, yo gon jan yo fè l. So, mwen panse sa se on bon bagay nou ka aprann pou nou ka ede Ayiti. Dezyèm bagay, se kijan yo bati kay. Ok, mwen gon zanmi, li se on milyonè li ye, so, on fwa li ban nou, mari m avèk mwen menm lan, on gift. Paske li te Valentine's Day, so li lwe on kote pou nou rete la. Kote an fèt avèk bambou. M ap mete foto avèk videyo sou screen lan pou kòm m ap pale. Nou gen bambou Ayiti, but sa ki fè m sezi, chak swa 400 dola. 400 dola. Yo jis bati bagay la avèk bambou. But lè tourist etranje vwayaje, pa egzanp, soti Amerik, Australia, yo pa vle rete nan yon bwat. Yo vle experience yon bagay ki diferan kòm kote yo soti an. So, m panse se lè nou vwayaje, nou ka gade kijan ou ka, pa egzanp, si w pati yon hotel, oubyen yon Airbnb, maybe plis de fwa n ap chaje 20 dola, 30 dola, 40 dola, 50 dola. Kisa k ap fè nou, like, ka chaje plis pou lè moun kòmanse vwayaje Ayiti, particularly moun ki gen kòb, pou ki kalite bagay yo renmen peye. Yo peye pou sekirite, yo peye pou bagay ki bèl, pou bagay ki diferan. So, mwen panse lè nou kòmanse vwayaje, sa se yon bagay nou ka gade tou. Kijan yo bati diferan Airbnb ke nou ka chaje plis ke, like, 30 dola pou yon kote. Ok, lòt bagay lan tou, mwen panse nou ka vwayaje pou nou aprann kòm moun ayisyen, se kijan pou nou geri tèt nou. Ou sonje mwen di w ke mwen te gen yon depresyon, chak tan mwen gen règ mwen, m ap soufri. Like, m te gen anpil bouton nan figi m. M te toujou constipate, m pa ka al use bathroom lan. M te prèske, m te malad anpil. But m pa jwenn solisyon pou pwoblèm m te gen yo Etazini. So kounye a mwen vin wè ke mwen ka vwayaje ale nan yon lòt peyi, India. E la, mwen tèlman aprann bagay ke mwen panse, like, manman m te mouri paske l te gen kansè. Like, mwen vin jwenn ke sa pa t, li pa t egzakteman, li pa t bezwen mouri. Ou konprann? Li te vwayaje Etazini pou l jwenn yon solisyon, but li pa t jwenn solisyon l t ap chèche an. Si m konnen sa m te konnen kounye a, m pa t ap mennen l la. M t ap mennen l India, m t ap mennen l Bali, m t ap mennen l Nepal. Mwen panse li enpòtan pou nou gen humility avèk discernment pou nou wè ki kote nan mond lan gen plis fòs. Pa egzanp, Ayiti nou gen fòs. Oh my God. M sonje, paske m t al nan yon lekòl ayisyen, like, lè m potko pale anglè, so, m sonje te gen timoun ki te fèt soti Ayiti. Men menm, Ayiti, mwen Etazini depi m gen 3 zan. But te gen timoun yo vini lè yo pi gran. Yo tèlman fò nan matematik, mwen sezi. M panse Ayisyen nou gen fòs pa nou, epi tou li enpòtan pou nou gade, ok, nan ki area ke nou pa vrèman gen fòs, ke nou ka vwayaje pou n al aprann diferan bagay nan lòt moun ki ka ede nou. Ok, and then yon lòt bagay tou ke nou ka, thank you, my love. Thank you. Mari m lan vin avèk yon kokoye pou mwen. Oh, sa bon. M sonje lè m te viv Etazini, sèl nan yon boutèy m ka achte yon kokoye. Epi lè l gen fredi, pa gen kokoye. Ah, sa bon. Yon lòt bagay tou, edikasyon. Lè m te nan high school, mwen te ale nan high school ki vrèman bon. But yo te mete m deyò nan premye high school mwen paske m te konn ap goumen anpil. Kounye a, mwen vin chanje vi m lè m al nan dezyèm high school lan. So, ti mennaj mwen an, zanmi mwen, yo tout al nan lekòl kouwè Harvard, MIT, nan area Boston. Oh, jodi an ti jan fè cho. Nan area Boston an. But mwen menm, even though yo te aksepte m nan diferan lekòl sa yo, mwen deside mwen pa prale paske mwen pa t vle gen anpil dèt. Menm kounye a, gen de fwa yo ekri mwen, "Oh, Chelsea, konbyen kòb w ap fè sou YouTube lan?" Paske yo gen sètifika a nan gwo lekòl, men kounye a yo tèlman gen dèt lekòl lan, yo pa gen libète yo. Nou ka vwayaje pou nou gade kijan yon lekòl, pa egzanp, MIT, oubyen Harvard University, Boston University, Tufts University, Northeastern University, lè y ap chaje 50 000, 50,000 pou yon ane, kisa ki fè li posib pou yo chaje kòb sa? Gen de fwa yo, excuse me, gen de fwa pwofesè yo pa menm soti Amerik. Yo gen pwofesè ki soti nan lòt peyi. So nou ka aprann sa tou pou nou ka fè edikasyon Ayiti an pi bon. And then, m panse dènye bagay m ap di sou topic sa ke sajès, wisdom. India, e la m renmen vwayaje. E pa kòmsi, oh, peyi an bèl, peyi an bon, m pa t ap janm ka rete la, men yo gen tèks an sanskrit, nan lòt lang ki la, ki egziste tèlman pou anpil tan, thousands of thousands of years, yo prezève yo. So sa vle di yo still gen aksè sajès ki wisdom. Èske se konsa yo di sajès an kreyòl? Ki te la pou anvan mwen menm avèk ou menm, anvan nou te fèt, anvan manman nou te fèt, anvan manman manman nou te fèt, anvan manman manman nou te fèt, yo gen aksè sa. So, e la mwen renmen vwayaje pou m aprann kijan mwen ka cultivate tèt mwen, kijan mwen ka cultivate lespri mwen, kijan mwen ka medite. Rezon nou medite e pa jis kòmsi sa se yon bagay fò gen, fò kwè nan yon bagay, e pou cultivate mind ou, pou ka rive nan yon diferan nivo consciousness. M pa konnen egzakteman kijan pou m di lang sa an kreyòl, but mwen swete ke nou ka konprann mwen. And mwen panse li enpòtan pou moun ayisyen konnen ke mond lan se pou ou, premye bagay. Paspò ayisyen ka access 50 peyi nan mond lan. Etazini pa mond lan. In fact, m pa konnen, I mean, ok, gen bagay ou ka aprann Etazini. But in terms of bagay ki ka ede Ayiti, e pa Etazini n ap jwenn li. Nou konnen sa. And then dezyèm bagay se fò nou pran swen tèt nou, fò nou ede tèt nou anvan nou ka ede lòt moun. E sa ki ap fè nou stop pou nou ka ede Ayiti nan yon jan ki sustainable. Nou p ap janm, p ap jis ede Ayiti pou yon ane, 2 ane, but yon jan ke nou ka toujou fè sa jiskan nou mouri. And twazyèm bagay lan se, sa ki pi enpòtan se konpasyon. Compassion, compassion, compassion pou tèt nou avèk compassion pou lòt moun. Paske si lè nou deside pou ede yon moun, intention nou pa bon, intention nou, pa egzanp, pou nou al sou yon staj, pou moun ba nou akolad, sa p ap janm vrèman, l ap kreye plis soufrans. So, intention pou nou ka vrèman ede moun ayisyen soufri mwens, e sa k ap vrèman ede Ayiti. So, mèsi anpil paske nou te gade videyo sa. M ta renmen konnen sa nou panse tou, jan nou panse tou de sa mwen di an. Leko! Leko, come here! Leko, di bonjou tout moun, di pase yon bon jounen. Pase yon bon jounen tout moun. Bye.